Yo, ou konn sa w pral fè pou mwen la menn? M ap bezwen pou fè m jwenn yon bèl tè ki ka fè yon bèl apatman nan site a. Nan site ou bezwen l? Yeah. M ap fè w jwenn li. Monchè, men woum gen nan site a menn, wè se woum ki sa menn. M ap jere sa pou ou tèt frèt. Wè lè m fin fè biznis lan, m ap tou lage nan men w, jere pou mwen. W ap lage biznis lan nan men m, m jere pou ou. Wi monchè. Men tout bagay tèt frèt. Yeah. Mesye, kòman malere fè viv menm? 3 machin m ap woule nan moman wi. Sezi wi bro. Ou genlè gen 2, 4 machin sa yo mwen sou teren la wi. Men misye, lòt semèn nan m pral fè w byen vire tou wi papa. Non, semèn nan m ap byen vire nan machin sa w ap gade a la. Bon, ou wè, m pral montre w yon bagay talè, tann mwen la. M ap tann ou. M kenbe tou, m te kenbe deja. Tande l ap vin vire nan machin, l ap fè sesi sela, bon m atè a nan men pa men non. Mwen jis sa la, m deja konnen tout bagay. Mwen la nan mòd plezi m ka fè. Wè sa? Sa se kòb pou sèvi aprè midi. Kòb pou m sèvi aprè midi a wi. A monchè. Pou m gwo ti gason. A monchè. Kòb sa pou m sèvi aprè midi a wi. Mèsi anpil wi bro. Sa se kòb pou sèvi aprè midi. Kòb a wi. A di lò pa gen pwoblèm menm. Nenpòt lè ou bezwen vire, tcheke m. Nwa sa se pou mwen. Nwa sa se pou mwen. Nwa sa mwen mi gwo men li byen kanpe men. Chilo monchè. M pral byen vire, m pral byen vire. Monchè. Ou kwè depi achte machin nan se machin paw li ye tou menn. Wi mwen, yon patnè son frèm ye wi. Alèz monchè oh mezanmi menn. Wi monchè. Enben se sa map diw la. Yon patnè wè w, ou sipoze alèz avèl menn. Alèz, alèz, alèz. Lè machin yo m gen yo la, e machin w yo ye. Machin an m Lè m pat gen machin, nou te alèz. Wi mwen. Kounya m gen machin, m ap byen vire. Ou sipoze byen vire avè m. N ap plis alèz toujou. A monchè. Ou konnen n ap pale a bro m gon kout m al fè ti vire. Degaje w, degaje w la menn, degaje w menn, degaje w la. Kontan menn. Monchè, e pa pase m non menn. Apre sa, patnè m, gade, pa neglije fè tchèk bay la pou mwen non menn. Pita m ap gen nan jere tout bagay pou ou. Pita tout bagay ap jere. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou wè. Pita w ap chita lakay w, yon kout fil la beng tè a gentan fin achte l. Ya, m konnen nèg site yo, yo ka jere sa pou mwen alèz. Wè bon, li vin di m pit se nan site m leve. A monchè. Nan tout patnè, men sèl nèg m pa ka manke non ou menm. Ay! Yo! Sa k pase menm? Way! Sa w genyen? Yo, pandan m k ap mache. Ay! Sa misye ap di la? Sa k pase la menm? Hein? Sa misye ap di m la menm? Ay, yo, yo, ay. Yo, pandan m k ap mache. Oh, man. Ay. La, fò m ta mennen w konsilte, fò m ta mennen w. Yo, fè sa pi gwo. Talè, ban mwen pran machin sa m ka mennen w lopital. Fè sa pi. Misye danse bagay zanmi, misye santi pa alèz. Oh. Ban m kite pran machin sa m mennen w lopital. Sa k pase? Oh! Yo! Gade. Yo, sa sa ye menm? Sa sa ye? Kòk. Sa sa ye menm? Bon, e pa kòk non, nou menm. Ah, men nou mechan menm. Woy, woy, woy. Ou pèt m dwa sa menm. Ah, ou mechan menm, ou mechan. Yo. Non, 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 non. Wè nan ka sa la, fò m ta rele lapolis. Non, fò m ta rele lapolis. Gade, ti piti. Mèsi anpil, wè. Wè kòb sa pou mèt ale. Wal degaje. Wap la polis pa fè mwen.